Genlè toutotan w poko kwaze a sa k rele grangou a, w pap janm konn enpòtans manje. Mwen pa t konnen m te gen pitit nan vant mwen, se rete m rete m tande l di, Tiyodò! Se rete m wè m rete m pase vant mwen yon tap voup, se kòmsi m ta vle di l fèmen bouch ou. Epi m tande Tiyodò fè gloudoup, li chache yon kwen l met kò l. Kreyòleman palan, yo rele sa peze gaz. Li te lè l te tan pou m te pran wout la pou m vin la. Franchman, sa se te yon bon jounen jèn sou lamontay, sèl priyè a k te manke. Afè w pral regle, demwazèl. Pwofite manje. E si aprè l mande m regleman? W a pase pa dèyè kay la. Dèyè kay pou dèyè kay, y a degaje yo. Anfen, li te lè l te tan. Mesye, m te ba anpil wi. Si l pa t gentan lanjelis, m t ap pran 3 ti piti konsa. Enben, se gran fanm ou ye, bò isi a manje vann chè wi. Eskize m mesye, ou konnen se pa tout lè bouch mande pòch si l mèt pale. Mwen pa merite kote m ye a la non mwen menm. Mwen pa fè anyen, mwen pa fè moun anyen. Gade yo pran m yo vin fèmen m la, menm devan jij yo pa voye m, omwen, m ta ka eksplike tèt mwen. Otorite nou yo pa dwe ap deside sou sa yo panse oubyen sou sa yo di. Se nan konsa anpil inosan ap peye pou koupab anndan peyi a. Anpil fwa moun ki fè aksyon ap mache nan tout biwo leta epi ou menm ki inosan se ou menm yo fèmen anndan prizon. Men m sispèk ki kote konplo sa soti wi se pa lòt moun ki pou fè m sa se ex fiyanse m nan. Sa k pi rèd la menm manje yo pa pote pou ou, sa l ye yo gentan konsidere w koupab san yo pa menm jije w. Poutan si se yon gwo palto menm si l fè zak la vre 24 èdtan poko pase yo te gentan blanchi l lontan. Yo pa t ap menm oze yo fèmen l nan ti kay cho sa. Mwen grangou, mwen swaf, mwen fèb, e m pa wè pèsonn pase bò kote m nan. Franchman, ministè enjistis sa m pa konn sa l ap regle nan peyi a. Mesye, mèsi anpil. Sèl Bondye avè m ki konnen kisa w fè pou mwen la. M p ap janm rele w bandi non mwen menm paske m konnen se pa ou k met tèt ou nan sa w ye la. Se domaj ke vrè bandi yo se yo k ap resevwa tous les honneurs de la République. Ti pitit, gen anpil bagay ou di la se gwo verite wi. Men, pafwa gen de verite ou ka di ki ka retounen kont ou. Mesye, m konprann ou trè byen. Men pa bliye, au commencement était la parole, e se sèl lapawòl ki ka retire n nan sa n ye la. E se sa mechan yo konnen menm ki fè yo fè nou pè pale. Men ou menm demwazèl sa, ou pale avèk anpil bon sans. Mwen renmen tande w. Pa janm bliye sa mesye, pawòl nou se pi gwo zam ke Bondye ban nou pou kapab defann nou. Antouka demwazèl, m p ap di w manti non, paske si w pa t pale, m pa t ap janm konprann kiyès moun ou ye. Se vre ke menm lang sa kapab kraze yon peyi, men nou menm, an nou chache itilize pa nou an pou li kapab pote chanjman, chanjman pou peyi a kapab mache pi dwat. Antretan mesye, m te bliye mande w si ap gen manje demen wi, paske lapawòl la prèske fini avèk ti sa m sot manje a la. Jeneralman, se chak 2 jou wi nou bay moun manje bò isit la. Men, m ap fè on jan pou ou demen kanmenm, paske bèl pawòl sa yo pa dwe rete san benefis. Mèsi anpil mesye, c'est la parole qui délivre. Alo Zoublòd, kòman nou ye? Kòman sa pase menm? Oke, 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 oke. An li nan men nou? Oke, oke, oke. O, trè byen, trè byen, trè byen. Trè byen. Wi. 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 Non, non. Si li pa ka peye, fwa sa nou mèt fè sa n vle avè l. Wi. Wi. Enben oke, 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 oke. Oke dakò. Ou fè m pèdi twòp tan nan wout sa wi. M pa t prevwa fè tout tan sa. Men ou mechan anpil mesye. Ou pa panse li t ap pi bon si w te di nou mechan anpil, paske mwen pa t konnen w anvan? Se sa w fè ki mete w la. Kèlkeswa fason an n ap touche kanmenm, paske nou menm nou p ap riske lavi nou pou pèsonn moun pou granmesi. Men nou konnen trè byen kiyès moun ki pou te peye nou. Mwen te gen kondisyon avèk nou. Sèl sa m ka di w, dèyè mòn gen mòn. Ap toujou gen moun nan lavi a ki devèn anpil, tou kòm ap toujou genyen ki gen anpil chans. Bonswa gadyen. Men yon lòt dam nou pote vini la jodi a. M ap ba w plis eksplikasyon sou li talè. Men kisa li gen nan pye? Apa li mete chosèt, li pral lekòl? Manmzèl t ap fè rèd, li pa t vle mache sou de pye l. Nou fè l mache sou yon sèl. Se li menm ki te fè nou pran premye ti dam nan. Men devèn pou li, dil la vire yon lòt fason. Ou konnen dèyè mòn gen mòn. Ou pa bezwen pale plis. Mwen gentan konprann. Sa se yon chòk an retou. Nou pa pèdi tan avè l non. Negosyasyon an ap tou fèt la, anvan menm ke m vire do m ale. Li gentan rele fanmi li deja? Li te ban m nimewo a nan wout la wi, men se la m ap tou rele l. Demwazèl, nimewo telefòn ou ban mwen an pa fonksyone non. E jwe w ap jwe oubyen nan betiz w ap pase m? Se yon bon nimewo wi mesye, se nimewo fiyanse m. Eseye rele l ankò, w ap jwenn li. Tanpri. Ou gen yon dènye chans. Ou pa gen yon lòt nimewo? Non mesye, se li menm ki te tout mwen wi. W ap jwenn li sou li kanmenm, w ap jwenn li wi. Ou genlè pa renmen lavi w. Ou mèt degaje w avè l. Kote lòt demwazèl la? Li menm li prale. Li ap retounen lakay li jodi a. M trè dezole, m pa gen tan pou m pèdi. Enben nou ale wi, babay, n ap wè yon lòt fwa. Babay mesye dam, pridan sou wout la. Mwen vle di ou mèsi anpil paske ou te gade Zen Katye. Si ou renmen bèl travay sa ou ta swete ankouraje nou, tanpri, abòne, pataje videyo nou yo, kòmante epi kite yon like. Sa ap fè nou kontan anpil, konsa w ap kapab resevwa tout videyo nou yo. Babay!